laboujwazi santi kowonpi a. Batay demen an, se pa batay Moza, se pa batay platfòm politik, se pa batay sektè opozisyon pliryèl, li se batay tout malere malerèz Leta mete deyò, Leta pouse do yo. Se pou rezon sa a, n ap di nan non platfòm politik sektè opozisyon JTT, si nou pa leve kanpe batay kont Leta sa a, Leta sa a fenk kare koule san nou. Se Leta sa a ki pa t janm vle fè dezameman pou pitit pèp la soti nan ensekirite. Se Leta sa a ki pa janm envesti pwogram sosyal ke l te lanse yo fè kantite milyon sou do mas sa a. Se Leta sa a ki te lanse antre lekòl 20 mil goud a chak timoun. Minis afè sosyal la bwote kòb sa pou fè masisi madivin krèy avè l. Se Leta sa a ki pa t vle fè dezameman, ki prefere ap fè moute desann ti chen cho, pèmèt malere malerèz pa ka rete nan geto yo. Se Leta sa a ki pran plezi nan koule san malere malerèz pou danse kanaval kont tèt yo pandan dlo nan je yo, frè yo, sè yo, pitit yo mouri. Se Leta sa a, demen, batay la pral kòmanse. Nou mande pou tout pèp ayisyen an nan 10 depatman an ki ta renmen pou pase Kanaran, ki ta renmen pase antre Okay, Okap, Jeremi elatriye, batay sa se batay pa nou. Revolisyon batay la pral bout nan kou de kasasyon, nou pral bezwen 2 moun ki se prezidan ak premye minis ki pou vin dirije peyi sa, ki pral antre nan sa k rele yon akò kote tout ayisyen nèt pa gen pou chita pou n soti avèk yon solisyon pou Ayiti nou te wè avan an, pou pèmèt ke pou l vin 2 fwa a 3 fwa pli ke avan ke l te ye a. Kòman w wè Dèlma 30? Mwen di l deja, sa k ap pase la a, se Leta ki fè l. Se Leta, antanke jounalis, nou tout konnen Babekyou te di Leta sa. Yo prè pou yo remèt zam. Lè Leta gade, si l pran zam nan men malere malerèz Leta k te ba yo l la, yo menm yo p ap ka fè travay oligat la. Yo p ap ka fè travay entènasyonal la. Yo p ap ka fè travay enperyalis la. Se rezon sa menm ki fè jodi a, Dèlma 30, Solino, Dèlma 32, tout kote nan peyi a, mete li jan l ye a la. Se pa lòt moun ki fè l, se Leta ki fè l. Nou abitye di l deja, moun pa janm pran zam nan men moun ki vivan. Moun touye moun pou pran zam nan men moun. Si se dilatwa k ap fèt nan yon peyi konsa, olye Leta antre nan yon dezameman pou tout pitit peyi a viv kòmsadwa, ebyen sa k ap fèt la, kèlkeswa sa k rive, ni timoun yo te boule, ni moun k ap pran bal, moun y ap pouse nan bouwèt yo, se Leta kowonpi a, se 9 gang kriminèl teworis sa yo, se 3 gang CPT, 3 gang ki t al fè bwakaj, 3 gang ki t al rale zam sou direktè BNC a, se menm kriminèl sa yo. Ou pa wè jounen jodi a. Men fenomèn nan pa kòmanse sou yo non. Fenomèn nan pa kòmanse sou yo, men yo menm yo ogmante l. Menm jan nou abitye di, Lavalas vini ak gang, Lavalas vini avèk zam, Jovenel a Martelly legalize yo. Jounen jodi a, si yon nèg ou moute, se ann Ayiti ou t ap viv, se ann Ayiti ou te ye. Se pa ogmante pou ap ogmante zam, gen anpil zam tou Lanmò 100 jou pat genyen, tout nèg pat genyen, jounen jodi a nou wè yo genyen yo. Kote yo pase? Se pou moutre nou, kominote entènasyonal la gwo kou ladan l, usa, Kanada, Lafrans, ebyen jounen jodi a, batay la pa lòt, randevou a pa lòt, se demen vandredi, Dèlma 32, Kafou, anba limyè lali, tout kote nan peyi a nèt pral leve kanpe. Pou n al chache kle a kay chak grenn CPT, espesyalman avèk ti vagabon ki rele w Alix DJ Poul Leme a, pèmèt pou tout bagay fini. M ap voye yon dènye mesaj bay ti tonton k rele Rameau a. Wa sonje nan konferans de près mwen te di w deja. Direktè jeneral Normil.